Mesye, wo! Depi maten la, men, m pa ko pran anyen la, men, kèt! Ti kòn, ti kòn vin pran la, li sove. A, wè ti kòn la, man, non, non, bon. Konnen m pa moute anlè a. Bon, men, kote w ye la, gen la, mesye, gen la, mesye. Oh, gen la, mesye. Mwen, mwen konnen m bat la. Oh. Mwen fèk vini, e di yo di m konsa, sa mwen anpil dwa genyen? Oh, m nan pwoblèm la, granm. Depi avan yè m ap chache w, monchè, m pa janm wè w. Ou konnen gen pa kou fò fè avè m. M pa janm wè w non, granm. Oh, ban m pran kout tafya pou m ka pale. Oh, kenbe cho, monchè, kenbe cho, monchè. Oh, gade yon koze. Men, antoulèka, nèg yo pa gen gwòg la menm tou, non. N ap bwè lontan tou. Gen galon, w ap bwè galon. N ap bwè lontan, l te plen nèt wi, menn. N ap bwè lontan. Yo mèt Bat konn di kilè n ap bwè. Mèt di pa gen bagay. Ou pa touye ti manzè, non. Bon, si m te chen mechan m te vre la. Piga w touye ti manzè paske w gen timoun avè l, tande. Non, blan, wè jodi a, blan. Sa manzè fè m nan, kòm ou, yo, Ban m fè yon chita pou m koze, pou nou ka koze. Yo pa t di w sa, ou pa tande bagay la, e nouvèl yo ba ou, yo pa. Yo ban m nouvèl la, m pa konn bagay la, gason. Oh, oh. Yo ban m nouvèl, m pa konn bagay la, non. Oh. Li pa vre la, mwen a manzè la, nou nan kouri a manzè la, monchè. Sa w di m la? Bon, pou mwen mèt di, relasyon m ap kraze a manzè, e ka gen menm gen lanmò. Oh non, pa fè lanmò, kite m touye pou ou pito. Oh, blan, wè blan, bon, ke m jire sou vi m, wè sa, blan. Ke m jire sou vi m, sa. Jou m pa foure l anndan manzè jodi a, blan. Monchè, blan, sa pral. Non, mwen m di w. Non, pa foure l anndan. Pito, pa foure l anndan. Non, non, non. Non. Lè n prale, lè n prale, m prale avè l. Si n pa wè l, nou pa ka di pou touye l. Ou pa konn sa m di w la, non? Èske n ka di misye konsa fò l? Non, n pa ka ba w ide. Si n di w pou n touye l, nou pa ka ba w ide sa, mwen. Si m zanmi w. Ou p ap ka touye l, monchè. Wè sa m ap di w la? Wè m ap di m p ap ka touye l la? Tande sa m ap di w la pou w wè. Avan m pati. Lè m vini, m tande fanm nan di m kwa, o, li te al nan mache, li kite pitit la a yon ti fi, m tande li kite li, m tande, o, lè l sot nan mache, ti fi a di l kwa, o, te gon ti gason ki te pase la, ki te mande l yon ti dlo, li t al dèyè dlo a ba li, lè l tounen, li pa jwenn ni ti gason an ni pitit la. Zanmi, ban m di w, Jodi a gen 3 jou. Ban m di w yon bagay. Non, nou ka chache. Ban m di w yon bagay, se lwa mapyang nou sèvi. Non, pa gen kesyon de lwa k sèvi. Non, nou pa ka, nou pa ka, nou pa ka. Te gentan gon rimè k t ap kouri. E lwa mapyang nou sèvi. Ti mesye, mwen m ale. E pase m te pase wè nou. Mwen m p ap ka rete m ale. Mwen m al kote, m p ap ka rete m ale. Non, sa misye dwa e sa. Ou pa ka reyaji kòm si se pou touye l. Wè mwen m di w la, non, tout kou fò w chita pale. Sa m di w fè a li pou fè. E vè jan li pou fè tou. Pa menm mwen menm tou, m prese, m p ap ka tann avè l. Wè sa m ap di w la, wè sa, depi m fin bwè sa pou de m konnen m fin fimen, m mete nan nòmal mwen. Bon, sa pa sa. Mezanmi nou ye, non, nou mèt ale. Pa gen pwoblèm. M ap bwè la. M ap bwè la. Mèt ban mwen, mèt ban mwen. Tande, nou pale avè w wi. Non, m tande m konprann sa w di. On dènye kou avè nou. Mwen m p ap rete non, ayo. M ap pati. Ou pa redi non? Non, m pa redi, men m p ap trayi baz non mwen. M toujou di n sa, mwen m pa fimen, men m p ap trayi baz. Ou pa nan tou lè de rasta. Ay, sa li m ap fè. Di, pa di nèg yo, pa di nèg yo sa k fè yo pa renmen. Se m prese yo, m pral yon kote la. Pa di nèg yo sa k fè yo pa renmen nan blòk la. Anben, ok, bòs. Anben, ok, bòs. Ya. Sa n ap fè, n ap rete. Oh, n ap ret la, n pase sa, nou pa ka ale non men. Bon, monchè Rachel, kòman w ye? M pa pi mal, e ou menm? Konnen nou la, kote m ta pral la, kote w pral la? M pral lakay mwen. Pitit o, yo menm di nou, konnen bagay afè bagay pitit sè m nan. Kounya la, pandan sè m nan ta pral nan mache, li te pase kite ti pitit la lakay la. Kounya la, mesye, pitit te malfektè an, li, kounya l pase, pandan l ap pase, m rele l nou kòmanse pale, l mande m ti dlo. Lè m pral pran l ba li, kounya m di l ret la avèk ti pitit la. Lè m pral pran l ba li, lè m soti, lè m soti m pot dlo a ba li, chache l m pa jwenn, chache l m pa jwenn. Anojou m ap chache ti pitit la m pa jwenn. Men kisa w konte fè nan? Bon, m pa konnen pitit. Kounya la, an menm tan an tou, aprè kèlke jou, m kwè papa pitit la, m esplike l bagay la, m esplike l byen. Se kwè papa pitit la rale manchèt sou mwen, si m pa bon pye, si bon pye m pa mete m deyò, li tiye m wi. Oh, men sa w ap fè nan sa? Vin jwenn mwen lakay mwen pou l pa tiye w. M pa ta renmen Anben lakay ou m ta prale, anben m ap tounen dèyè rad mwen, m ap vin jwenn ou. Non, m p ap ka kite w menm tou ann ale, aprè sa, w a al dèyè rad yo. Anben ann ale. Kèt mesye. M te nan gwo zen avèk pè malfektè. E sista m di m konsa, ti pitit pè malfektè a te pase la, li te mande l ti gout dlo, lè l vini l pa jwenn ti pitit la. E l te kite l ansanm avè l. E pè malfektè te di m l ap fè m peye de respektan sa m te fè l fè. Ti ginen m pa konnen lapriyè Bondye va ede mwen. sòti Ginen, m pa konnen lapriyè, Bondye va ede mwen. Ou menm pè malfektè a. Oh! M pa konprann ou. Ou pa konprann mwen. Lajan mwen pa zago epi w ap di w pa konprann mwen. Lajan w pa zago m? Wi, si se pa t lajan m te bezwen la, m pa t ap bezwen kanpe pou m te nan pale avè w. Paske jan de moun tankou w pa t ap janm kanpe pale avè w. Malfektè sal tankou w. Wè, se sa wi. Kounye a m fin fè travay la pou ou, se toutafè nòmal. M fin fè devosyon m. Ou mal fè kondisyon ansanm avèk dyab la epi se avè m w ap pale. Se avè m ap pale. An pou malfektè la fini pou vòlò met dèyè l ankò. Se mwen ki te travay pou ou. Pou malfektè On dyab travay pou ou e l ba w kondisyon, se ou ki pa respekte kondisyon kounye a la, se avè m w ap vin pale. Ki kondisyon dyab la te ban m? Ki jan m fè konnen? Ki kondisyon l te ban m? Ou menm, ou mete fo fo lwa nan tèt ou di se dyab ou gen pou ka mache vòlè lajan moun, kounye w ap di m dyab te ban m kondisyon. Pito m pa okipe w tande kòmè. Pito m pa okipe w. Pè malfektè, pè malfektè sa fò m pale m di w ban m kòb mwen, kale m lajan m se sa m di w. Apa manzè pa respekte moun? Manzè kès manzè a fanm fanm oubyen? W ap rele m, w ap trete m manzè. Kiyès ou frape a la? Pè malfektè m frape m wè kiyès menm, Jak sal tankou w se li m frape a, nèg sal M pral wè mwen menm èske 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 m pot non sa pou granmesi? Bon w ap mache tou sal, kisa w ta ye? Vye malfektè sal anba zong ou plen kras ken labou. Bon ou konnen m te malfektè epi tou ou vin frape m konsa? M vin frape w konsa. Ou pa ka fè m way. Ou pa ka fè m way. Malfektè sal tankou w pa ka fè m way. Jou m do konnen m pa fè w respekte malfektè nan vi m. Salisan. E pa sal w ap mache sèt nan? E pa sal w ap mache? M tou kite metye m. Èske pa sal w ap mache sèt nan? Menm lè m ta vann zouti m mwen menm m pa bliye metye m. Bondye p ap nan dòmi paske se kòb moun w ap mache vòlò. Ah mwen menm pè malfektè ou frape m ou vin derespekte m devan pòt lakay mwen apre sa ou frape m ankò mwen menm ou leve men w sou mwen pa gen pwoblèm. Se paske m ap pale avè w m ap pale avè w ban m kòb mwen kale m lajan m kale m lajan m ah talè enben e pran m pran kale m lajan m e pran w pran toutotan w poko ban m kòb mwen m ap kole l la nan mouda w tankou yon pèsekisyon tout lè w fin ban m kòb la epi m ap kite w w ap wè lè m wè w M ap fè kòmsi m pa w paske jan de moun tankou w m di sa ankò m pa t ap bezwen vin Mwen son ti ginen m pa konnen lapriyè Bondye va ede mwen. Mwen son ti ginen m pa konnen la. Nèg sal, gad bouda l sa sa w kaka sou ou. Tèt mwen pa banm lòt ide se pè malfektè ki pou voye ti pitit la vin pran pitit la. Epi swè sa m sorry pou li wi, se ta li menm e lè sa m pral wè si pè malfektè gen grenn nan grenn li tou. Jan sa pase l pase. Oh! Kot pitit la m te met la? Li pa nan twalèt la li non. Èkil! Èkil! Woy misye yon cho nan menm. Bon m kouri al jwenn pè a. Sa fè m 3 jou anba raje a wi. M nan cho, m nan cho nèt. Mwen son ti ginen m pa konnen lapriyè Bondye va ede mwen. Mwen son ti ginen m pa konnen. Oh! Men mwen wi pè a. Ou pa oblije gad kilè l ye la. Konnen mwen m pa bezwen mont pou m wè kilè l ye. Apa jodi a fè 3 jou w kite kay la. Se nan bagay al ka manman w sa. Jou nou pèdi nan bra, moun pap vin mete m nan cho. Non tonton, wè cho yo te ban m yon misyon pou m jere pou ou. Mwen menm ki te ba w misyon, ki misyon? Pou m te ka al pran pitit la. Oh wi gason mwen heheheh wi kòman sa ye menm gason mwen. Pandan m met pitit la kouche anba raje a, m al achte yon pen deyò a. Kote w jwenn pitit moun yo w al mete l kouche anba raje? Kòman pandan w mete l anba? Esplike, m pa konprann byen sa w ap di m nan la. Ok, pandan m ap desann pou m al lakay mwen, e sè ti dam nan, sè manman pitit la rele m. Kounya la m al kote l, mwen mande l yon ti gout dlo pandan l al pran dlo a m tou jwenn okazyon pou m pran pitit la, m pran pitit la, fè anba bannann avè l. Avè l 3 jou deyò wi. Gade w pede pede, enben ok kounya la, kote w lage pitit moun yo ki fè w echwe la? M mete l kouche m al chache yon pen pou m ba li, lè m tounen m pa jwenn pitit. Sa misye ap esplike m la a? Anyen wi tonton, menm mayo m mete pitit la kouche a m pa jwenn li non. Bon mwen pitit sa se pa de betiz li pa di m, se pa de derespekte manzè, manzè menm leve men l sou mwen, kounya m ba w misyon, ou al fè misyon an pou kò w san m pa menm okouran, pou m te limen w, pou m te ba w yon balèn, pou gen direksyon nan men w. Hein depi w limen balèn nan ou wè l mouri konnen w konnen zòn nan nwa konnen w an danje ou pa menm mete m sou menm menm anh se konsa w echwe misyon an nan menm. E pa fòt mwen non tonton. M p ap ba w manti. E pen m t al achte pou li. Depi w wè mwen jwenn nouvèl ke pitit la pèdi tout bon, ou antrave avè m. M p ap ba w manti. M ap tou elimine w nan fanmi an paske m pa pral nan cho pou moun. Paske se yon bagay, sa se yon bagay ki pyeje l ye. E sitou w pran pitit la vizib. Ou pa menm pran l pou yo pa okouran menm. Kounyela, papa pitit sa a tèlman frajil. Se nèg ki ka nèg vin met manchèt sou mwen la. Lè fini ankò, matant pitit sa a ki te al pran dlo pou ou a, lè l vini l pa jwenn ou, an se konsa w frajil? Bon, ou te voye m al fè misyon, tonton. Mwen ki te voye w al fè l. Èske m te voye w al fè l, Sent? Non. Èske m te ko konn ki lè w ta pral fè l? M tou jwenn okazyon, m tou fè l. An, w tou jwenn okazyon tou fè l? Wi, tou fè l. Konsa, ou konnen m pa fè anyen sen e sof, m pa fè anyen dlo a sèl. M pa t ap janm pa ba w yon balèn, oubyen yon mouchwa. Fè bagay pou ou pandan m nan cho a la, se nan gwo zen ou mete m la wi. Oh oh! M p ap dòmi lakay ou aswè a? Dòmi lakay? M mal pou konn kòman sa ap fini. M pa ka di w si w ap dòmi, aswè w p ap dòmi. Paske mwen menm imedyatman yo vin mete m cho zòm mwen. Si se pou m fè w tounen yon towo bèf, m ap fè w tounen. Si se. Oh oh! Lè ou te voye m al fè misyon pou ou, misyon an echwe nan men m. Mwen ki te voye, konsa m te voye w al fè misyon? M te voye w al fè misyon dlo a sèl? Pè a, ok, si m te vin ak pitit la, konbyen kòb ou t ap ban mwen? Ou pa t ap ban mwen yon goud. Enben, ok, byen sa, ou byen pale vre. M pa t ap ban w yon goud. Men kounya a, youn nan bagay pou w konnen, lè w ap rann yon moun yon sèvis, fòk ou rann li a tout kè w. Non sèlman w al fè misyon an, ou fè l sanzavwa ke m pa okouran, e tou, mwen menm m pa t ap janm voye w al fè misyon konsa. O! Mwen menm pè malfektè, pou derespekte tifi sa derespekte m. Mwen menm, menm vè m mwen menm m pa pot sa pou bèl twal. Ou wè la, depi w wè m mete linèt sa la, m wè tout koulè wi. An, mwen menm ou gaspiye a, ou mete m nan cho. E pa fòt mwen non pè a. E pa fòt ou? Bagay sa ou poko konn kòman l ka fini non. Se yon bagay yo, li ka gen prizon ladan l, li ka gen mouri ladan l, li ka gen fou ladan l, li ka gen rache a manchèt ladan l. Se yon bagay ki, an? An men tonton si mwen wè akòz de ou menm wi yo te voye m al fè misyon an. An akòz de mwen menm? Wi. Mwen ki te voye w al fè l se yon balèn, se yon mouchwa? Ou pa t ban m anyen. Chè m p ap ba w manti zòm mwen. Mèt ann ale. Ou gentan fè watè kenbe m pa fòs. Monchè m p ap ba w manti bòs mwen. Ki bò m pral avè w la? Chache wout wi bòs. Mwen m konnen sa p ap fini konsa.